Pour rester toujours informé en Haïti et ailleurs, suivez Haïti Info 5. Nos informations sont vérifiées et bien traitées par des vrais professionnels. Nous sommes la passion de l'information. Benè se yon komin ki nan depatman Sidès peyi Dayiti. Vil Benè gen yon sipèfisi 288,38 kilomèt kare. Li se youn nan pi ansyen vil peyi a. Li fonde nan lane 1898. Sa vle di li gen plis pase 300 lane. Li elve nan ran komin an 1817, daprè sosyològ Gandhi nan yon tèks li ekri ki gen pou tit Quand le monde plus au nord, les 200 ans de la commune par sa formation en journalisme. Benè sitye a 24 kilomèt vil Jakmèl. Li gen 9 seksyon kominal. Li okipe yon bon pati nan litoral la. Li se chèflye awondisman Benè nan sid Jakmèl. Komin Benè gen yon kantite sit touristik divèsifye tankou Fò Gari, Blokòs ak nan Pikan. Gen anviwon 18 kilomèt plaj ki lonje kot Benè yo. Li pataje fwontyè ak komin Lavale Jakmèl. Nan yon tèks li pibliye sou sit Toverso, Fred McGuffie site yon moun tankou Pè Parizeau, ansyen kire vil la, ki fè konnen, n ap site, Le nom de Bainet viendrait de la beauté et de la netteté de sa baie et serait une déformation de l'expression baie nette, d'où le nom de Bainet. Komin Benè gen anpil potansyalite atistik ak touristik tankou Gwòt Séjourné, Pon Matino ki se yon pon natirèl ki nan twazyèm seksyon komin nan. Konsa tou, menm jan ak lòt komin nan peyi a, Benè gen anpil pwoblèm tankou pwoblèm wout. N ap pran kòm egzanp pon Tikita. Gen yon danje ki pandye sou wout la nan kesyon Tikita. Depi moun pral pase Tikita, sonje fèmen ou je ouvè. Wout Tikita, depi pasaj Lora jiska prezan, se moun ki ap riske lavi. Moun yo ekspoze kotidyènman fas a yon danje. Pon Tikita se yon twonson wout ki relye komin Lavale Jakmèl ak komin Benè. Li twouve l egzakteman sou yon tèt mòn nan twazyèm seksyon Tènye Lavale Jakmèl, tou prè mache Blokòs. Gen yon pati nan pon sa a ki kraze pandan pasaj tanpèt Lora 22 ak 23 dawout 2020 an. Sa te lakoz 9 moun mouri, 5 sòti nan depatman Lwès, epi 4 nan depatman Sid ak 2 lòt disparèt. 2 machin pa ka kwaze sou pon Tikita. Sitwayen yo gen gwo kè sote chak fwa y ap travèse pon sa a. Jean-Louis Samuel se yon agwonòm k ap viv nan komin Benè. Agwonòm nan di Jovenel Moïse ak minis travo piblik li te pwomèt l ap vin ranje pon sa a. Men jiskaprezan, pa gen ankenn entèvansyon ki fèt sou li. Depi 20 out 2020, Lora fè Tikita sa nou wè a. An oktòb, minis Jean Nader, TPTC, te vin fè yon show medyatik Tikita. Li te di debi novanm l ap rive. Anojou, nou poko wè okenn entèvansyon. Donk, gouvènman ki la a, yo plis chita sou pwomès olye ke yo pote solisyon a popilasyon. Anba pon sa a vid, pa gen okenn poto osnon mi ki kenbe pon an. Alòske se sou li gwo kamyon baskil ak lòt kamyon pwa lou pase chak jou. Pa gen ni brigadye, ni pano ki plase avan e aprè pon an pou ta sinyale danje sa a. Moun k ap frekante wout sa a gen gwo kè sote lè y ap travèse danje a. Nan bis nou te ye a, pasaje yo eksprime laperèz yo genyen. Genyen ki rele Bondye avan chofè a pase sou pon an. Ou ranbleye l kare men pou wè sa toujou la epi ou mete beton. Ou met beton, mete beton, mete bagay nèt. Gwo boul dezè pase sou li. Bon, wè. Kòmsi ou dame l, byen dame l. Byen dame l, wè. Fon bon sòl anba. Men la, nenpòt ti bagay la, l ap enpratikab wi. Bon, imajine w nèg ap pase bay sa aswè. M ap fè l aswè non menm. Paske nenpòt ti bagay ka fè w ale. Pa gen limyè, pa gen ase. Akote a pa gen anyen. A monchè. Bon, gen yon seri de nèg, imajine w, machin yo pa gen bon limyè. Gen de yon grenn je limyè. Ou wè figi w nan machin sa a? A monchè, se yon risk. Lè n ap tounen, n ap fè yon ti kanpe. Nou fè de twa lòt foto ankò. Chofè, si n rive, nou fè yon ti pale. Pa enpresyon ankò, ou pase lwen, en? Kè misye t ap bat anpil la, wi. Junior Jean Baptiste se non nou bay chofè bis ki t ap transpòte nou sòti Pòtoprens rive komin Benè. Bis la pote 18 pasaje. Junior gen 29 lane. Li gen 5 an depi l ap fè trajè sa a. Junior fè konnen li gen gwo enkyetid chak fwa l ap pase sou pon Tikita. Men, li gen kontwòl volan l, epi Li remèt lavi l ak lavi pasaje yo bay Bondye paske l pè pou pon sa a pa tonbe avè l. M pa vrèman stab ladan. E vre? M pa vrèman stab ladan. Men konbyen tan w gen konsa? Bon, nan trafik la? Nan trafik la, fè apèn gen 5 an. 5 an? Oh, sa fè lontan monchè. Avèk ki santiman menm lè w ap travèse pon Tikita menm? Monchè, li vrèman fristran. E vre? Li vrèman fristran menm. Èske dèfwa l konn fè kè w kase? Non, w oblije use mari w, w aranje w. Paske si toutfwa ke ou pote 18 pasaje dèyè w monchè, kounye a kè w kase. Si machin nan vini fè yon balan, kounye a e ou pa responsab, ou gen 18 vi dèyè w. Sa vle di ke se nòmal pou w aranje w, pou jere sa. Men nou menm kòm etan chofè men, èske nou pa ta renmen ke leta ranje wout sa? Nou pa gen leta frè m. Nou pa gen leta. Willy Jean Louis se yon sosyològ ki fèt nan komin nan. Sosyològ la ak kèk jèn nan komin Benè te lanse plizyè inisyativ pou te atire atansyon otorite yo sou malè pandje sa a. Genyen yon inisyativ ke 2 jèn benesyen te pran, ki se 2 jèn atis Benè ki te konpoze yon mizik ki titre Pou Benè devlope, ki te poze pwoblèm wout Benè a. Mwen te ekri yon atik ki te titre Quand les jeunes artistes de Bènè font de la musique un instrument de lutte. Donk depi lè sa pwoblèm la poze. Nou te pwofite apati don vizit dè lye, fè dè relve dimaj, de foto sou danje okèl moun izaje twonson wout sa ekspoze. Nou pibliye yon hashtag ki di sezon siklòn nan prèske rive, donk nou solisite dilijans e otorite de leta yo pou al repare wout lan. Parapò a menas pon Tikita reprezante pou chofè ak pasaje yo, sitwayen responsab nan komin Benè te tanmen yon aktivite pou kreye yon fon pou ranje pon sa a ak kèk lòt twonson wout nan komin nan, daprè youn nan manm òganizasyon Inisyativ Sitwayen Revòlte nan komin Benè. Men, Donald Metellus di yo te kanpe pwojè sa a paske misye Jovenel Moïse te pwomèt l ap ranje pon an. Men jis koulye a, pa gen okenn entèvansyon ki fèt sou pon Tikita. Youn nan pi gwo pwoblèm ki genyen Benè, se kesyon wout. Antanke sitwayen k ap viv nan kominote a, nou te gade, nou te wè difikilte ki genyen nan yon seri de twonson wout nan wout ki sòti Benè pou ale a Pòtoprens. Ansanm, antre nou, nou te chwazi kontribye pou n repare nan twonson wout yo ki nan sitiyasyon lamantab. Malerezman, nou gen prezidan repiblik la ki ta pral vin Benè e li ta pral vin fè nou dèzòf. Li te pwomèt nou, ansanm avèk minis travo piblik li, direktè depatmantal travo piblik, y ap fè twonson wout Benè Blokòs la pou nou. Sa ta pral dekouraje tout moun ki te konn bay kontribisyon, piske prezidan an, li fè pwomès, li di l ap fè twonson wout la, tout moun te oblije chita. E depi lò, anyen pa fèt. Avèk siklòn ki pral vin genyen, Tikita pral kraze jan l ye a, mwen wè ke Leta santral, Leta lokal, e menm popilasyon an genlè bliye si gen yon danje ki pandye sou wout la nan kesyon Tikita. Gwo kamyon chaje pase la, ti machin pase la. 13 avril 2020, nan jounal Premyè Okazyon, sou radyo Karayib FM, aktyèl minis travo piblik defakto a, Joasseus Nader, te pwomèt l ap ranje pon Tikita nan menm mwa davril la. Enjenyè Nader di li pa responsab. Se pito pwosedi yo ki pran twòp tan ki fè pon an pa rekonstwi deja. Leta pa yon leta jwif. Men yonn nan bagay m ap di tout popilasyon an, jodi an menm lè w wè yon dega pou w fè yon travay gon ansanm de pwosedi. Jodi an nan mwa sa a travay la pral kòmanse. Se yon pwojè ki finanse pa Bank Mondyal, pwosedi yo pa t ko finalize. Yo te fè apèl dòf la pou yo t al konstwi l, apèl dòf la fèt, moun ki genyen an genyen, yo diskite avèk yo, kounye a yo pral kòmanse touswit. Se mwayen yo pral bay fim yo pou yo kòmanse diferan travay nan peyi an. Sezon siklòn nan prèske rive sou nou. Gwo lapli ak van kapab lakoz pon Tikita tonbe, daprè agwonòm Jean Sagay Maslin. 28 ak 29 jwen se pral fèt komin Benè. Chak fwa dat sa rive, toujou gen anpil moun, vizitè tankou pitit Benè, vin patisipe nan fèt komin nan, swa nan machin prive oubyen nan machin piblik. Kantite machin ak moun k ap pase sou pon sa a nan yon tan done kapab okazyone pon an tonbe, daprè analiz Jean Sagay Maslin. Sa fè 2 fwa gen 2 operasyon bidon ki fèt sou Tikita. On siklòn pase, Tikita kraze. Dènye siklòn ki sot pase a la a, ki vin rann ke Tikita vin gen yon epe de Damoclès ki prezante sou tèt moun k ap fè vwayaj nan depateman. Depi w al pase Tikita, ou mèt konnen ou ipoteke menm 95 pousan nan vi w. Anpil moun pase sou Tikita. E paske moun sa yo moun fou. Men sezon siklonik la pral kòmanse nan mwa jen an la. E si n ta pran sou Benè, 28, 29 jen, jen gen fèt Senpyè. Si w ap pran fèt Tènye, se toujou nan mwa jen an li ye toujou. Fèt Senjak ki youn nan gwo fèt ankò ki gen sou depatman an, 25, 26 jiyè. E lè fèt sa yo, anpil jèn ap vini avèk machin, e gen yon pakèt moun ki ka pèdi lavi yo. Avan fèt komin Benè nan mwa jiyè 2021 an ak rive sezon siklòn nan, Sitwayen yo mande yon entèvansyon prese prese sou pon Tikita. N ap pwofite de okazyon sa a pou n solisite sipò Leta santral, pou n solisite entèvansyon tout otorite nan depatman an pou fè yon entèvansyon pou nou prese prese sou kesyon wout Tikita a, men egalman sou wout Benè, paske moun Benè pa kabrit, li lè li tan pou gen yon mwayen de sikilasyon si moun Benè bezwen rantre Pòtoprens, si moun Benè bezwen rantre Jakmèl, pou Leta di yon mo pou rezoud pwoblèm wout la. Ti kal sa ou wè a, ti fil sa ou wè a, se la pifò machin avèk motosiklèt pase. Deja te sipoze gen yon entèvansyon ijant ki fèt deja. Pon Tikita kraze 2 fwa deja nan siklòn Matthew an 2016 ak tanpèt Laura an 2020. Ministè Travo Piblik ta dwe entèvni sou pon sa avan sezon siklòn nan ak fèt komin Benè. Antretan, pou evite dega fèt sou pon Tikita, otorite nan zòn nan ta sipoze entèdi gwo pwa lou pase sou pon an pa rapò a danje li reprezante epi mete yon pano avan e aprè pou sinyale danje a. Yon chofè k ap fè wout Benè pou premye fwa ta dwe pran anpil prekosyon pou travèse pon an. Komin Benè se yon vil mayifik pa rapò a sit touristik li yo, pozisyon jewografik li ki merite pou pitit li yo ak Leta santral ta devlope l.